Voye yon ti invite pou la, moun y ap mande pou. Woy! Woy! Sa se yon chanpyon k ap pale yon chanpyon. Sa k gen la cheri doudou? Anfòm cheri, anfòm poze man. Kote w ye la? Ou Ayiti oubyen w bò isi a? M West Palm wi. Ah, ok, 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 ok. Paske m sonje tou lòt jou ou di w nan studio la, ou prèske fini avèk Aspen. M panse a nenpòt moman w t ap lage. Monchè, mwen sanse prèske fini. E m nan faz kote m ta pral fè koral. Epi pou m mete bon vwa, men m te gentan fin rasanble tout ide jeneral yo. Epi pou m te sa k ap fèt. So far, m te a yon 50, 60 pousan. Konnen ti Ebyen se sa, Roody, m pap ba w manti, se youn nan rezon ki vle ke, ki fè ke m vle w eksplike moun yo. Paske m t ap pale la, gen moun ki panse ke kòmsi m ta di w la, pou fè yon kanaval ki mache, yon bon kanaval, yon gwo kanaval, se yon bagay ou ka fè nan 2 jou, epi w mete l deyò, ou ka fè yon lòt ankò. Eksplike moun yo. Kanaval, alò, on bon kanaval, se bagay ki pi difisil pou fè. Poukisa? Bon, m p ap vin bay sekrè yo la, paske Non, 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 men nou pa mande sa. Nou pa mande tout sa. Men sekrè sa a pou gen teren an atè plat la, li pran tan pou konprann li. Fò w fè anpil analiz, fò w gade, fò w aprann anpil de gwo djaz yo ki abitye fè siksè nan kanaval pou konnen kijan pou ajanse yon bon kanaval e kijan pou w kapab itilize chak pattern ke w ap kreye. Mwen menm, m sonje, mwen gen chans, mwen te gen chans travay ansanm avèk, ansanm avèk, ansanm avè w, pa egzanp. Poukisa? Se paske m te fini pa konprann e T-Vice e Djakout. Fò m di w ke koze jwe live nan kanaval san T-Vice, Djakout, Barikad, m pa t ap ka sa m ye jodi a. Se sa k fè. Monchè, mèsi man. Mwen aprann anpil de ou, m aprann anpil de Shabba, m aprann anpil de Fantom, kòmsi enèji nèg yo, de Rockfam tou. E, men sa ki vin difisil pou mwen, se paske anpil nan nou, se ou menm, se ou gen mikwo a, Shabba se Barikad la avèk Rockfam, se yon bagay diferan, paske se nenpòt 10 gèrye ki. Anpil nèg ki gen mikwo, ya, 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 ya. E gen anpil lidè k ap rele m la. Li bokou pi fasil pou nèg sa yo ke nou menm ki se grenn lidè ke pèp la ap swiv lan. So, fè yon kanaval, li mande anpil, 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 anpil enèji. Li mande anpil jou, li mande anpil night, li mande anpil refleksyon. Kanaval, kanaval fè makak, ke m fè an 2020, li gen 17 vèsyon. Li gen 17 vèsyon. M sonje anvan l soti, m sonje ou te gen yon vèsyon voye pou mwen. Lè l te prèske fin mikse. Ou di m tande miksaj la, wè kijan l ye. Tout ti detay sa yo konte. M sonje, m sonje. Brother, bagay sa yo, bagay sa yo difisil anpil. Monchè, ebyen se sa k fè ke nou menm, mwen menm mwen t ap eksplike moun yo, y ap di m, oh lage kanmenm, lage kanmenm, m di moun yo kèt. Konprann sa m pral di nou an. Lage a pa yon pwoblèm non, nou ka lage, bon dayè e pou pèp la nou fè kanaval la, e pa pou nou. Men, lè w fin pase tout tan sa a menn, ou mete tout enèji sa a, ou gen yon seri de pati ke w jwenn ke w konnen ki pral mache. Epi, ou konprann mwen? Epi ou mete yo deyò, kounye a pèp la ap chante. Seri de melodi chè de poul, m ap imajine dè milye de moun devan m ki pral konsa de men anlè ki pral chante bagay sa epi ou wè, ou wè, ou wè, ou wè ou pral sòti bagay sa epi ou pa gen mwayen pou pa fè anyen avè l. Pou pa viv sa, brother. Non, non, sa son kout kouto li ye. Men se sa k fè ke lè sa a li vin difisil. Kounye a, kisa w pral fè? Èske w ap kenbe? Èske w ap kenbe kounye a pou w ka lage yon lòt lè? Epi lè sa a w a ka benefisye de li? Oubyen èske w lage paske dèfwa ou konn santi ke kòmsi m ta di w kèt menn petèt si w kenbe l, w al eseye relage l yon lòt lè, li ka petèt pa gen menm enpak la. Li pap gen menm enpak la. Paske se pa menm epòk la. Li pap gen menm enpak, se pa menm epòk la. Se pa menm epòk la, se pa menm news yo, se pa menm slogan yo, se pa menm vibe la. Se son bagay, se yon travay pèdi li ye. Se yon travay total. Sa vle di, si w gen pou al fon, si lòt ane pral rive, w ap oblije al, petèt ou ka kenbe kèlke pati ladan l, men w ap oblije ajiste l avèk moman prezan ke w pral genyen petèt an 2023 a. Se gaspiyaj total. Mwen menm, pou valè depans nou gentan fè la, lakay Aspen. Men kisa w panse? Ou panse w ap lage kanmenm oubyen? Frè m, jodi a, tout talè a la, Aspen mande m èske l mèt fè mete koral, èske l mèt frape. kisa pou l fè, paske Aya li menm, e Gracia. Wi, m wè nou t ap travay ansanm, wi. Gracia, e nan menm studio a nou travay. Donk, Gracia li menm, li peze gaz. Misye still ap finalize travay li. Misye finalize travay li. M pa konn si l ap lage, si l p ap lage. But m konnen. Men son chwa li ye. M wè Ti Joe genlè pral lage tou. Ti Joe genlè te nan faz final tou. Wè. Ti Joe genlè ap lage. Mwen menm, mwen menm, m p ap ba w manti, Roody. Mwen menm, mwen, kanaval mwen yo se kanaval polemik yo ye. Se kanaval aktyalite. Sa vle di ke. Li p ap fè sans pou lage epi Shabba pa lage. Oubyen pou Djakout pa lage. Li p ap fè sans. Li p ap fè sans, sa vle di ke m pral pale pou kont mwen, ou konprann? Epi tou, lage konsa tou, epi ou pa soti tou pou al jwi de li, se kòmsi m ta di w, ou konprann, ou just fè yon bagay pou fè l. So, m panse ke fòk nou byen reflechi, an menm tan tou, an menm tan tou, jan w di an, gon seri de feeling ki monte w, gon seri de bagay ke w jwenn nan moman an, ou ka panse w pral sere yo pou lage yo ane pwochèn, epi lè w al tande l ane pwochèn, epi w wè w pa menm itilize l menm. Paske Li pa, li pa, li. Reyalite ap chanje. Reyalite ap chanje. Tout bagay ap chanje. Ou konprann? Tout bagay ap chanje. So, ah, son gwo desizyon li ye. Men lè w fin travay tou, papa, ou fin fè yon mwa w ap travay. Epi kounye a ou wè bagay ou nan men w, menn. Epi kounye a la, w ap di, kyèt, mesye, ou fin fè tout travay sa, epi pou bagay la al chita la, l pa soti tou. Tande non, yèswa, Yèswa m t al fè yon mizik avèk Big Fa. Pandan nou fin fè kite m nan studio a pou al sou album ni. So m fin fè l epi lè nou prale, m fè espre m play kanaval la. Men m pa avèti pèsonn. Gason. Nèg yo di lage bagay la. Lage. Kounye a la, sa pi rèd toujou. Sa pi rèd toujou. Kounye a la menm, kounye a la ou kòmanse, ou vin kèt menn. Shit, m gentan konprann kote w ye a. M konprann kote w ye a wi. Paske m konn feeling sa. Paske m p ap ba w manti, m gon ti pati, m gon ti pati nan kanaval mwen an ke mwen fè Ti Edi a de twa nèg ki nan djaz la tande. M di mesye tande yon ti bagay. M annik rive nan mitan bagay la, nèg yo di woy! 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 Nou pa ka pa lage! Nou pa ka. M di mesye poze, poze, pa chome tèt mwen. Nèg yo di woy! Fò sa pran lari, fò sa pran lari. So, Yo, on nèg pa konn sa pou fè la menn. E vre. Men ou di, ou konn on respè ke mwen menm m ap ba ou. E apa de kanaval pa w yo, e kòmsi melodi yo, mesaj ke w gen nan kanaval ou yo, se yon bagay vrèman ki sòti de lòdinè. Men ou menm, gen djaz ki fè kanaval, Men yo fè de pati pou y al jere beton. Sa vle di ke gen pati se kibòd k ap monte, pèp la k ap chante woy, pen, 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 woy. Epi lè w rive Channmas kounye an, ou fè de twa pati melodi yo. Men kanaval pa w yo, depi kòmansman jiska lafen w ap chante. Wè. E m wè w ki fè 3 jou gra, ou pa pèdi vwa w. Ah, zanmi m man we, men avantaj m gen, gon bagay ki rele dòmi, fò w bay dòmi an. Non, dòmi an se li k tout bagay la. Si w pa bay dòmi an, ou kaka. Se dòmi an ki tout bagay. Depi w chantè pa dòmi, dayè w pa gen vwa. Depi w pa dòmi. Bon, lòt jou m ap pale sa avèk Richard Cavé, m ap di misye sa, misye di m bon, li fin reyalize ke jodi a la, youn nan pi gwo, youn nan pi gwo sekrè chantè k pa pèdi vwa se dòmi. E m di misye, dat m bay sa. Ou konprann? Dòmi, fò w dòmi. Men, w ap chante depi anba, papa. Paske m pral di w, mwen menm, M gen anpil moun ke m bay respè sa ki al nan kanaval ki pa pèdi vwa yo. M bay Shabba respè a anpil tou. Men pa bliye ke, pa bliye, e nan djakout, epòk Shabba ap fè lòbèy nan djakout, Roro pran anba lavil, gon lòt chantè petèt ki pran ri dè kazèn, lè nèg yo rive devan palè, o! Ou konn bagay yo monchè. Lè nèg yo rive devan kazèn, se lè sa yo di, ey Chabibou menm reveye w. Misye monte sou tèt cha devan, lè l pral antre devan Mipana, Li pran. Ou konprann? Apre sa kounye an, lè misye fin pase, petèt lè misye rive petèt bò, kouman rele zòn sa? Lè w ap desann nan ti pant lan. Lè w pral antre bò kote, pa, lè w fin desann, lè w fin kite Channmas ou desann ti pant lan. Apeprè, epi dèfwa gon lòt chantè k pran repo, demen, repete. Mwen menm, gason mwen, depi nan stad, depi nan stad mwen menm, mwen, mwen derape, ou di depi nan stad m derape, jis m retounen nan stad, pa gen nèg ki ka rale mikwo, di, ey, Toto, ban m chante. Ou konprann? So, monchè, on nèg ki chante 3 jou nan kanaval, ki kenbe, monchè, e fò gen anndan, fò gen anndan, e fò bay moun sa respè. Lòt bagay la se, fè kanaval la se youn, jwenn mas moun pa w la, ki pou rete avè w la depi Depi lè w derape jis ou tounen. Ki pou monte avè w la. Se sa. Ou wè sa menn. Sa pa gen. Sa pa gen Wi, bò Radiolab. Sa pa gen pri, man. Yo, m pa konn ki jan pou m di moun sa yo mèsi. Wi. Lè w wè moun sa yo pran depi Pòtay. E gen nenpòt 15 djaz. Se vre. 15 djaz. Gen yon gwoup moun ki di sa se pa m, m ap ret ladan l pou m avanse. So, sa di sa T-Vice la se pa m, m ap ret nan T-Vice la pou m avanse. Yon seri de nèg, Roody, m p ap ba w manti, man. Nèg yo vin chita devan cha a depi anvan w derape. W ap rantre pou w wè nèg la kanpe devan cha a. Yo etenn kamyon an pou yo pou retounen demen maten, ou wè nèg la kanpe devan kamyon an, drapo sou do l. Sa m di w, èske kounye a, lè w desann cha a kounye a, nèg ap vin ba w akolad bagay. Nèg yo di w nou pral dòmi demen n ap pran yo pi rèd. So, yo, yo, bagay sa yo, man, se de bagay ki, mwen menm, kanaval, man, se bagay ki make ma vi, man. Yon mòd li anonse yon debwazman. Depi w wè l anonse debwazman, ou wè tout moun kase li la. Ann ale pou wè. Non, kounye a m te oblije, gade, m te oblije antre nan mouvman debwazman tou paske, gade, gade, m p ap ba w manti, lè m fin pase mwen menm nan dimanch, Bèl wi. Lè m fin pase nan.